Staff prepare. Sèl li menm ka fè bagay. Eh, mesye, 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 mesye. Nan kesyon Delidoc la. Lè w moute sou sit Delidoc la, sa w jwenn, se foto nèg a zam, se foto Ariel k ap fè krèy, se foto Rosemila k ap fè krèy, foto Marjorie Michel k ap fè krèy, foto André Michel k ap fè krèy, e foto moun sa w jwenn sou Delidoc. Ou pa jwenn randevou paspò. N ap di Ariel, se yon sit li mete pou l fè krèy. Se yon sit li mete pou l ba vòlè fè paspò. Ariel gon pakèt nèg k ap touye moun pou li nan lari a ki nan mawon. Yo pa ka pran lari pou yo vin fè paspò. Ariel mete Delidoc la, li mete l an liy. Sa vle di depi l an liy, bandi sa yo ap ka fè paspò. Vòlè k ap touye moun pou li yo ap ka fè paspò. Se sa k fè l vin ak sistèm an liy lan. Ariel mete an liy lan, li pa mete l pou malere malerèz. Paske, pandan plizyè fwa, malere malerèz eseye moute sou sit la. Lè yo moute sou sit la sa yo jwenn, se foto Osmila k ap fè krèy, se foto bandi k ap fimen kokayin, se foto zam yo jwenn sou sit Delidoc la. Yo pa jwenn randevou paspò a. Se sa k fè n ap di Ariel, sistèm Delidoc sa. Kisa m pral fè la? Yo ba w randevou depi le 7? Depi le 7, 7 a te vandredi l te ye. Mwen m konnen jodi a la, m konnen jodi a la m ap vini, epi pou m ranpli dosye m, men kounye a la m tande se entènèt pou bagay. Alò, sa vle di la, ou pa konn pou ki lè ou la ankò? Bon, m pa konn, bon, m sanse pa konn a kiyès m pral adrese m non la. M pa konn a kiyès m ap adrese m. Tou senpleman ke yo ban m randevou. Bon, men pyès mwen la, bon sa m pral fè la. Pa gon sistèm entènèt ki fyab pou nou fè sa. Gade byen, gade byen mesye, men la, men egzanp la. Men egzanp la. Done a monte, yo di w konsa, DGI poko senkwonize avè l, men li gade, men tout bagay fèt la. Telefòn w ap di chay, men yo bloke. Pandansetan, popilasyon bezwen sèvis li. Nou wè kòman nèg yo mechan? Direktè sa gen, direktè sa gen, gen ajans li wi, gen ajans li la. Men li, men li, gade byen. Di Ariel Henry bagay Delidoc li a, kòm son doktè l ye, Delidoc li a, èske se sit pou li l ye, kòm e doktè l ye, Delidoc la, èske se Deli Ariel? Men la, men la, men li mesye, men enfòmatik yo, men yo la a. 2 zèdtan, 2 zèdtan. Li pa ba w aksè pou fè okenn demand, pou fè anyen. Yo la y ap di chaj ou, w ap boule entènèt ou pou granmesi, men li. Pandansetan nèg yo konnen yo poko gen sistèm pou fè l. Men la. Men la. Wi bon men men li, men li tout done monte. Lè w monte la, gade pou wè sa yo di w. Yo di moun nan konsa o nimewo nif li an pa gen dwa paspò. Pandansetan se nimewo nif moun nan li ye. Kòman l fè pa gen dwa paspò? Se DGI ki ba l nimewo nif. Hein? Non l pa bon mesye. Nèg yo, yo dwe fè yon preparasyon avan. Sa vle di gen moun ki jwenn li, se lannwit. W ap pèdi tan pou pran yon demann. Delidoc la pa gen plas li menm la. Li pa nan Delidoc ye, se yon bandi w ye, se yon asasen w ye. Alò byen gade, sa vle di, moun k ap mouri Dèlma 2 yo, moun k ap mouri Site Solèy yo, moun k ap mouri Riyèl Maya yo, polisye k ap kidnape yo, polisye k ap tonbe yo, sa vle di, e imigrasyon ki pwoblèm lan? E Delidoc ki pwoblèm lan? A e sa sèlman, e si, e pwoblèm sa Ariel ka rezoud? E pwoblèm an liy li ka met paspò a? Men l pa ka mete sekirite an liy tou? Sa vle di ke 4 è di maten ou pa ka pran lari, timoun pa ka manje, sa vle di ke ou pa ka met lapèl an vant, ou pa ka met lapèl an vant, men ou ka rezoud pwoblèm paspò a, sa vle di ou vin avè l an liy. Ariel vin avè l an liy, se pou l ka fè bandi parèy li yo, volè parèy li yo, volè k nan mawon yo, e pou yo ka fè paspò a pi byen. Se sa k fè Ariel vin an liy. E pou sa Ariel vin an liy wi. E pou volè parèy li yo, bandi k ap touye moun pou li yo, k ap kidnape moun yo, e pou l ka fè yo fè paspò an liy. Se sa k fè n ap di Ariel, se byen konte mal kalkile. Si Ariel prese prese, li pa tounen sou desizyon paspò a, n ap di Ariel, imigrasyon, se byen konte mal kalkile, w ap fè yon defisi kanmenm. Mèsi. Sa n ap fè la maten an la, nou gen yon direktè la, direktè a, bagay la kòmanse pase byen dous nan bagay paspò la. Nou menm ki nan lari a, nou menm ki nan lari a la, nou pa gen anyen, nou pa travay, nou pa gen anyen, nou pa kenbe zam, nou pa gen anyen. Men, misye vin ak yon bagay nan lari a la, l ap fè yon bagay sou liy. Nou gen anpil malere la, Anpil malere la, malere yo pa gen telefòn, gen ki pa gen telefòn, gen ki pa gen telefòn, gen pa yo gen kouran, pa gen kouran nan peyi a menm. Yo vin maten an la fè yon bagay an liy, yo te vin ba moun yo randevou, yo vin ba moun yo randevou, moun yo pa fè yon bagay an liy. Gen moun pa gen telefòn, gen peyi a pa gen kouran. Men m dakò sa sitiyasyon di a, polisye ap mouri, men se pa nou menm ki kap tiye polisye a, se Ariel kap tiye polisye a. Poukisa? Ameriken avè Ariel pa mete tèt ansanm Larisi pou Larisi vin pwoteje peyi a. Pa gen yon bann nèg lame la ki ka travay, pa travay. Poukisa pa mete nèg lame yo, ba nèg lame yo cha, ba nèg lame yo gwo zam, ba avyon pou yo fè peyi a mache. Nou menm ki jan gason, nou pa kenbe zam se vre, men lè nou kenbe zam yo, nou pa a kont nou kont yo non. E viktim yo ye. Paske pa gen travay, pa gen mwayen, pa gen mwayen, pa gen mwayen nan men yo. Ann pran nèg Dèlma 2, Sen Maten, Bèlè, Lasalin, moun sa yo, tout bandi sa yo pa bandi yo ye. Se viktim yo ye, paske yo pa gen nan men yo. Alò, an de mo, revandikasyon an se kisa l ye? Poukisa revandikasyon an? Revandikasyon an fè la, paske digram pou fè paspò se an liy. Pou fè, nou pa dakò. Nou pa dakò an liy pase. Ban m di nou yon bagay, mesye, men sa k pase. Nou pa gen pwoblèm avèk mezi an liy lan, men moun nou yo ki te gen so deja, ki te fè depi janvye, depi janvye yo la, y ap moute desann, pou jodi a w di yo p ap ka pase paske yo te gen randevou jodi a, ou di yo p ap ka pase, w ap pran 76 moun randevou an liy sèlman. Sa a, se yon derespektan l ye, paske moun nan la, depi 4 è di maten, l ap moute desann peye machin, jodi a ou di l p ap dòmi devan an la, y ap vòlè afè yo, ou di l p ap ka pase jodi a paske se moun an liy sèlman. Men sa sa vle di? Sa sa vle di li enkonsevab pou n aksepte yon bagay konsa. Madanm misye, madanm misye gen ajans li menm. Madanm direktè a gen ajans. Se pou lè sa l voye l an liy la, madanm misye gen madanm li gen ajans. Lè w ap byen gade, w ap wè kote lè yon peyi, Ariel tèlman mouton l fonksyone an gang, menm yon vye paspò pou yon malere malerèz fè pou yo degaje yo pou yo kite vye peyi sa, Ariel vin yon sistèm ki rele Delidok, lè w al lè w moute sou sit Delidok la, telefòn ou, ou pa janm jwenn anyen, se foto gang ou wè sou Delidok, se foto nèg a zam ou wè sou Delidok, se foto kidnapè ou wè sou Delidok, ou pa wè paspò a. Lè Ariel di li pran 75 moun l anrejistre nan Delidok, sèl jodi a 76, lè w byen gade yon bwat ki konn ap resevwa 400 moun pa jou, 500 moun pa jou, pou Ariel vin la, pou l di w 76 moun. Apre de 76 moun yo, rès moun ki pa ki pa ki pat pran randevou sou Delidok yo, yo pa ladan l. Nou menm, n ap di Ariel Henry, kòm nou wè peyi a, li transfòme peyi a an gang, li transfòme peyi a an bandi, n ap di Ariel ke se byen konte mal kalkile, Ariel pa chèf, Ariel pa vin itil anyen nan peyi a, Ariel se koripsyon l vin nan peyi a, se kidnapin, se gang, se moun k ap mouri, kounye a pou Ariel, Ariel kite sa k pi enpòtan pou l jere nan peyi a, moun k ap mouri Lasalin, moun k ap mouri Bèlè, polisye k pa ka jwenn jistis, polisye k ap kidnape, polisye k ap mouri, sa vle di ke Ariel pa ka jere sa. Sa vle di, Delidok la pi enpòtan ke pèp la k ap soufri a, Delidok la pi enpòtan ke pwoblèm ensekirite a, Delidok la pi enpòtan ke vòlè sa yo. Se sa fè n ap di Ariel Henry, se byen konte mal kalkile. Nou menm jounen jodi a la, nou gon sèl chwa ke Ariel, se demisyon. Si Ariel pa chanje sistèm Delidok sa, imigrasyon ap abandone. Se fè nou di Ariel. Ke li voye polisye vin arete nou la atè a la. Nap di lagè bat militan y arete a. Ke nou pa jwenn liberasyon l la tout paspò l. Li vin fè paspò l. Y arete l. Ke si nou pa jwenn liberasyon l kounye prese prese la. Se byen konte, mal kalkile, imigrasyon ap pase yon move moman, yon move jounen. A tout Ariel Henry, papa koripsyon, papa vòlè, papa kidnapè, papa asasen, papa vòlè. Mèsi.